Bonjou, bonswa fanatik Maji Blan Gratis yo. Mwen kontan rejwenn nou pou yon nouvèl videyo nan minit sa. Anpil moun konn di yo fè de bagay, yo pa gen chans, chans yo ale, tout sa yo manyen kont yo, tout sa yo fè pa janm mache, tout sa yo antreprann pa janm reyisi. Tout sa depi yo met men yo ladan li gate. Chans yo lou, yo pa janm reyisi nan anyen y ap fè. Yo pa janm ka gen yon bon mennaj, yo pa janm ka gen yon bon mari, yo pa janm ka jwenn yon ti djòb. Pafwa se moun k ap lonmen men ba yo. Men anpil defwa, y al kote yon ougan, ougan an konn di se pwoblèm bitasyon, se moun k ap fè yo, se pwoblèm lwa, se liminen pou al liminen pou ka debloke. Mezanmi, ban m di nou yon ti pawòl. Koze ban de chèz. Anpil nan nou nou wè ki gen pwoblèm, jan de pwoblèm sa yo. Chans nou lou. Tout sa nou manyen pa kont nou. Tout sa nou manyen pa janm mache depi nou foure men nou ladan. Nou pa janm ka jwenn yon bon travay, nou pa janm ka travay. Toutotan se sou kont gason nou ye. Nou pa janm ka fè yon ti komès. Swa ougan an di yo lave men nou oubyen nou gen pwoblèm bitasyon oubyen se lwa k ap fè nou sa. Oubyen yo pran pil kòb nan men nou, yo fè lanp pou nou. Mezanmi, èske ou konn dèfwa se depi piti pou jiska nojou jan w ye a se ou menm ki bloke tèt ou pa t konnen? M pral di w kòman sa fè fèt. Pran yon minit pou w abòne, m ap tounen. Ok, m espere w abòne, m espere w pataje, m espere w like, m espere w kòmante. Mezanmi, lè w wè nou te piti, gen de seri de bagay granmoun nou te konn fè avèk rad sal nou. Podyab, pòv malere, nou pa janm konnen. Bagay sa yo vin kondane nou pandan nou gran. Èske w te konnen lè w te piti, granmoun yo te konn, se yon rad te sot sou ou a tout swè w, li pa lave, granmoun nan pran l oubyen l te ret deyò al fè plizyè jou ou pa itilize l. Granmoun ou gen dwa pran l, li chire l, li desann chodyè ansanm avè l. Li gen dwa pran l, li pase twal mouye ladan avè l. Ou menm ou gen dwa pran vye rad sal ou, vye mayo w, vye jip ou, ou tonbe ap pase twal mouye ansanm avè l ki gen swè w ladan. Èske w konnen sa yo se deblokaj yo ye nan lavi nou jounen jodi a? Men, anpil ougan pa wè sa, anpil manbo pa wè sa. Yo pito voye nou al fè jwif nan bitasyon nou. Yo pito voye nou al fè tenten nan bitasyon nou. Men vrèman pwoblèm nan yo pa konnen l. Se nou menm pwòp tèt nou ak men nou nou bloke tèt nou. Ou pa ka di m pou gon rad ki sal pou pran l pou w ap pase twal mouye. Ou pa ka di m pou gon rad ki sal pou pran l pou mete l atè nan papòt kote moun ap pase pou yo siye pye. Ou pa ka di m ou gon rad ki sal pou w ap pran l pou w ap jete, pou w ap desann chodyè. Ou pa ka di m ou gon rad ki sal pou w annik pran l pou w al jete l nan gabich oubyen w jete l nan lari. Oubyen w voye l yon kote, oubyen w lage l nan jouk bèt, oubyen w mete l atè pou poul kouve, oubyen w mete l atè pou chen fè pitit, oubyen w pran l pou w al ranmase ti kabrit ki fèt fèt, oubyen w pran l ou lage l nan rivyè san ke w pa lave l. Tout sa yo se deblokaj yo ye pou nou. Pa okipe okenn ougan, tout kote, tout ougan nou wè nou pase anyen pa mache pou nou. Mezanmi, se pa pwoblèm bitasyon yo ye dèfwa. Se nou menm ak men nou ki bloke lavi nou. Enbyen, li ka defèt. Se trè fasil. Men fòk ou te konnen. Fòk ou te konnen. M konnen kou sa m ap bay li. Gen ougan k ap pran l. Yo pral pataje l lè moun vin fè leson lakay yo. Sitou moun k ap fè lanp pou lanp deblokaj, lanp delivrans. Poutan, vrè pwoblèm nan nou pa janm antanmen l. Lontan, granmoun yo te konn lave avèk digo. Men kounye a yo retire digo nan men nou. Yo ba nou mistolin, yo ba nou bagay santi bon e ki ka menm ba nou maladi nan po nou. Yo elimine digo. Ou menm ki gon rad ki sal, ou te konn fè pratik sa. Kit ou pa t konn fè l, men granmoun ou te gen dwa pran rad ou li fè l lontan nan pase twal mouye. Sitou pou moun k ap viv andeyò yo. Sitou pou moun k ap viv andeyò yo, mòp poutko alamòd. Se te twal mouye t te konn pase. Kisa w kapab fè, ou menm ki toupatou, k ap chache moun pou fè lanp deblokaj pou ou, anyen pa janm mache. Ou menm chak travay w ale ou pa ka rete oubyen ou pa ka jwenn travay. M pral moutre w kòman ou pral debloke pwòp tèt ou avèk yon lòt rad ou genyen ki sal. Men kisa w ap fè. W ap pran yon rad ou ki sal, w ap mete l bouyi nan yon dlo. Lè l fin bouyi, ou desann li, ou lage 3 ponyen sèl ladan. Ou prije plizyè bò sitwon ladan. Si toutfwa ou ta jwenn digo, li t ap pi efikas. Si toutfwa ou ta jwenn digo, li t ap pi efikas. Men m pral ba nou digo a nan yon lòt sans ak menm rityèl sa a. W ap benyen ansanm avèk rad sa a epi w ap chire l avèk yon sizo, ou pral lage l nan gabich oubyen w jete l. Si toutfwa granmoun ou te konn pran rad ou, li te konn ap fè rad la pase mizè ak tout swè w sou li, ak tout nanm ou ladan. W ap pran yon rad sal ou, w ap mete l bouyi, w ap lage l nan yon bokit, ou mete sèl, lè fini w lage 3 grenn digo ladan oubyen yon grenn digo, sa pral depan valè w genyen an. Epi rad sa a, ou seche l, ou koupe l, ou lage l nan gabich avèk yon ti monnen. Sa ka ede w retire vye devèn sa a ki sou ou a, retire vye bagay ki pa bon ki sou ou a. Se ou menm ki anvoute tèt ou. Pa di se ak entèl m t al kouche, m t al fè sèks ki fè lavi m bloke. Pa di se nan mari moun ou ye ki fè lavi m bloke. Ban m tou pran pwen sa avèk nou. Ou menm ki gen mari w nan kay, oubyen w gen madanm ou nan kay, oubyen kit ou potko marye, kit se kou w ap fè deyò. Kèlkeswa fi ou sot kouche, pou evite anvoutman, w ap rive lakay ou oubyen depi ka fi a, oubyen si se nan otèl la, pa benyen nan otèl la, mete rad sou ou, al lakay ou. Lè w rive, rad ki te sou ou yo, pran yo, mete yon dlo bouyi, vide dlo bouyi a sou li, lage yon ponyen sèl sou li, epi prije sitwon sou li, benyen avè l, lè fini, fwote rad yo, mete yo tann deyò pou retire vye enèji ou pran nan fi a. Fi a gen dwa anvoute, ou pa janm konnen. Nèg la gentan anvoute, ou pa janm konnen. Ou menm fi tou, w ap fè pou menm jan an. Ou mete kilòt ou nan yon bokit, tout rad ki te sou ou nèt, soutyen w, tout bagay nèt. Tout boujoli ki te mare cheve w. W ap pran yon dlo, ou byen bouyi, ou vide sou rad yo, epi w lage 3 ponyen sèl sou li, ou prije kèlke sitwon, epi w benyen avèk dlo sa a, avèk rad sa yo. Epi apre sa, w tòde rad yo, w al mete yo nan solèy. W ap dezanvoute tèt ou. Pa al dòmi san ke w pa benyen. Pa al kouche nan kabann ou san ke w pa benyen, san ke w pa dezanvoute tèt ou. Paske w sot kouche a yon moun, ou pa konn ak kiyès moun sa a konn kouche, ou pa konn ak kiyès moun sa a konn fè sèks. Moun nan plen vye anvoutman sou li, enben l ka vin ba w anvoutman sa yo vin bloke lavi w. Evite jan de bagay sa yo. Pou nou pa di, se ou, se moun k ap fè m, se moun ki mare m, se moun ki sesi, se moun ki sela. O, lavi m pa ka, se mizè m ap pase avèk lavi m, bagay sa yo. Poutan se nou menm menm, avèk pwòp bouch nou, avèk pwòp tèt nou, nou bloke tèt nou, nou pa janm konnen. Mezanmi, sa m ap di w la, se yon resèt ki trè pwisan l ye. Sa w wè m ba nou yo, yo trè pwisan. Yo trè pwisan. Olye w ta pral depanse yon 800 dola pou fè yon lanp pou ou, lanp deblokay, lanp delivrans, 8 fwa 8, 16, vò 1600 dola. Fè sa m di w la. Aprè w vin ban m rezilta. Fè sa m di w la, aprè w vin ban m rezilta. E m espere w ap kontan, w ap gen lajwa nan kè w. Resèt yo trè fasil. Pa di m ba w yon bagay senp, nou wè l trè lejè. Pase ti bwa w pa wè se li menm ki kreve je w. Pou w te wè l te yon bagay, fò m te pran rad yo, m te pran yon chodyè, m te pran yon kivèt, m te pran sesi, m te limen 21 balèn, m te limen 50 balèn. Ou t ap di, a, misye bon wi, ban m fè resèt la. Men, piske ou pa wè bagay sa yo, ou ka pran videyo a, ou pase l nan tenten, ou ka di, e sa m ap di la, sa m ap sesi, sa m ap sela. Men, se konnen ki fè, pa konnen pa fè. Mezanmi, m espere ke aprè resèt sa, pou m jwenn kòmantè k ap di m mwen delivre, mwen debloke, tout bagay mwen yo mache. M ap tann, m espere jwenn sa nan men nou. M espere jwenn yon ti mesaj konsa. Ou ka fè l pandan 3 fwa pou debloke tèt ou. M bay li plizyè fwa. W ap benyen avèk sèl digo epi yon rad sal ou ki te sou ou. Epi pou dezanvoute tèt ou avèk rad ou te konn pase twal mouye yo, ou te konn siye pye w, ou te konn mete anba pye w nan papòt lakay ou yo. W ap bezwen digo pou fwote rad sa a. E kèlkeswa rad ou genyen ki sal, ou ta vle jete l, avan w jete l, lave l avèk sèl oubyen digo oubyen sitwon, tòde l, mete l sèch. Lè l fin sèch, pran sizo, koupe l, lage l nan garbage. Avan ou fè yon moun kado l oubyen avan ou prete yon moun rad ou, oubyen lè w fin prete yon moun rad ou. Dayè tou, evite prete moun rad. Olye w prete moun nan rad la, di w te gentan prete yon tèl moun li, bagay sa yo, rad pa prete. Olye pou moun al fè nou mal. Mezanmi, m espere nou abòne, nou pataje, nou like, nou kòmante. Si toutfwa ou menm, ou ta bezwen m, w ap kontate m nan 41 73 03 15 pou nenpòt videyo, pou nenpòt pwoblèm ou genyen. M espere nou fè l, pa fè bouch mwen long. Ban m yon ti like, pataje l avèk yon lòt zanmi w a deranje. Se te Maji Blan Gratis, babay.